Pa fè m derèspèkte w, paske m pa. Paske imajine w, devan pòt lakay mwen, pou yon jèn gason ta parèt, pou ta gwo vant yon jèn fi, pou voye moun dò pou ale, pou pa ranmase poupou sa, tonnè kraze m e pa mwen menm. Mwen menm, e ba yo èl. Epi ki malfektè konsa? Li fè m konnen yo fenk kare nan mouda w, se touye y ap touye w wi. Mwen menm? E pa ou menm, mwen menm. Touye kiyès? Fadley monchè! Bon menm ou si w pase mal m ap gwòs ou. Menm ou wi, m ap gwòs ou si w pase mal. Ala vwa e pita ti pye. A de ki pita ti pye w ap pale la? Sa vle di pou ou gen ti pyè gen yon bèl ti grenn pitit douvan pòt li lakay li konsa. Pou w vin nan lakou a pou w gwòs li pou w voye mouda w. Ki kote? M janm konn kay ti pyè? E bon e nan kanton m ap mache ti pyè a m byen fre, m byen santi bon. Li di m l ap ban m yon kraze. M pran l. Si l gwòs se pa pou mwen l ansent non. Eh! Ala kote fre, kote santi bon an? Oh! Gade m, gade, gade. Santi bon nan kaka. E tan m wè e la santi bon. Monchè alon lanmèd tande lepè. Monchè lanmèd la nan dyòl ou menm e jenòm. Oh! Si m santi bon, m santi bon nan kaka. Ou frekan wi. Gade dyòl a lepè a mesye, pa ranse avè m tande lepè. Ata mwen menm, mwen menm ba yo wè l. Pou ta rive nan lakou lakay mwen, pou gwòs yon timoun, tonnè kraze m, pou moun nan savann nan pa wè m a yon gwo towo bèf dèyè m. Ebyen, mete w nan plas a ti pyè. Mwen menm, moun ap chache m. Ebyen se pa ou menm, ki moun?